chak jou m leve, manman m pa janm vini. Men papa m, tout ti zanmi m gen yo, tout ti zanmi m gen nan lekòl, tout ti zanmi m gen bò lakay mwen, yo toujou ak papa yo. Men m pa janm wè papa m. Jodi a se dènye jou m mande manman m kote papa m. Paske mwen m p ap ka viv san papa m. Wi, ann pale bagay serye non. Ou di ou bezwen m pou nou ka pale bagay serye non. M vin kote w, e pou sa m vin kote w la. Paske m tèlman gen bagay pou m jere la, si w wè m vin kote w la, paske w di m gon bagay enpòtan pou n pale. Men cheri, a pa depi lè nou te fin rankontre a m pa janm wè w ankò. Bon, Sa k pase menm? Ou gen nimewo m, ou ka pa konn lakay la vrèman, men ou gen nimewo m. M gen nimewo w, m pa konn lakay ou, avan se lakay ou m te konn ale. Enben sa m di w, ou t ap rele mwen, ou t ap rele mwen si w bezwen. Sa vle di ou gentan, kounye a, e mwen k pou rele w pou m tande w? Kòman sa? Kijan kòman sa? Pa gen kat. Ou pa gen kat? Wi, ann pale, ann pale. Ann pale. M gon pawòl enpòtan pou m di w wi. Se pou sa m vin la wi. E jan m wè w gentan ap pale avè m la, ou fè m pè wi, ou gentan fè kè m ap sote la wi. Ou pa bezwen pè, mare w toujou mare. Ann pale de sa k serye menm. M anvi tande yon pawòl serye nan bouch ou. M pa wè règ mwen. Epi? Kòman epi a? Ou di w pa wè règ ou epi? Ou pa konn kisa yon moun ka genyen lè w pa wè règ ou? An bon, ou ka gen nenpòt bagay, men e pa mwen pou vin di bagay konsa menm. Sa w ap di la? M pa konprann sa w di m nan. Kòman ou pa konprann? Mwen di w m pa wè règ mwen, mo a twòp twòp rapid. Sa vle di lè w di w gon bagay serye, se sa w vin chante la? Ok, sa k pase w la? Ou wè sa, ou te wè sa, ou panse e lò yo ye? E, gen bagay pou Sa k pase w nan kou? Bonswa manmi. Bonswa cheri. M ap chèche w anba m pa wè w, mwen se anba w te ye wi. Non bebe, m chita la, ou konnen m pa tèlman byen. M chita la. Chita non cheri. Sa w genyen manmi? Ah, m pa bon, gòj m ap fè m mal. Ou menm sa w genyen? M pa genyen non manmi. Ou sure? Ou manje? Wi, m manje, ou menm? M manje, bebe. M santi w pa alèz, kisa w genyen? Manmi, sa k fè m pa alèz, se paske chak jou m leve la, mwen sèl avè w m ye. Ou pa janm di m men moun ki papa m. Tout zanmi m gen yo, tout gen papa. Nan lekòl mwen gen timoun papa yo ap mennen yo lekòl. Mwen menm m pa janm wè papa. Chestou, w ap jwe ak dife tande. Lè w t ap chache pou pran, ou pa t janm te wè sa non. W ap mache kou chak dènye raz pap! Ey! Ou konn sa m ka fè, ou konn. Lòd, desann men w. Ti frekan menn, ou. Talè, anvan ou te mawon lan, lè w te konn vin lakay mwen, tout tan telefòn nan pa t nan men w, ou te konn wè lòt nèg? Oh oh, e pa rizèz nou, ou blanchi bagay ou kounya. Pa fè m tenten sa tande baz. Ou wè ti mawon sa m fèk klin li la. Jan w ka okipe l la w ap okipe l. Ou fèk klin. Banm blanchi an. Sa w pral gen sou tèt ou la, epi tout bagay yo Menm plim, menm plimaj wi. Sa jan m pa ka okipe l. M di w konsa w ap mache dènye kouche ak dènye ras gason k nan peyi a chache. Mo sa m pa vle l nan bouch ou, mo sa. M ap rache yon dan w pou li. Istwa papa w la cheri vrèman long. Rezon ki fè l long lan, se paske lè m fè syès mwen se pou papa w, li te di pitit la e pa pou li l ye. Epi m pa t chwazi jete w, m te just fè w. M panse aprè yon ti tan li te ka vin rekonèt pitit li, donk li pran tèt li pa janm vini. Se mwen menm ki. Desann non. Ou pap desann non? M pap desann li, m pap desann li. Nou pral fè tès la ansanm. Tès kisa? Tès gwosès la. E pa t avè w m t al nan relasyon. E, m di w konsa mèt la. Desann men w, desann men w. Ou menm, mwen nan kòlèt mwen desann menm. Chache, m di w chache, pa pati grimas ou a tande. Konsa w kanpe, apa nou menm gason chyen nou ye. Chyen nan kisa? Chyen, de toutotan nou poko jwenn fanm nan, li se ti Bondye pou nou. Ou bliye tout sa w te konn di m? Sa m te konn di w? Ou bliye? Èske w bliye tout sa w te konn di m? Lè sa m te panse w pa t gen nèg. Epi epi lodas. M di w desann men w. Wè men sa a, m ka kase l wi. Fè m desann men m non. Ou konn sa k pase? Fè m desann men m. Sa k fè w rele m pou vin di m on ekip grimas sa la, se nimewo m ou te konnen. W ap ap fè yon ekip grimas. Wi, m di w nimewo m ou te konnen. Avantaj ki genyen, pa gon kote w ye m p ap jwenn ou. Kiyès? Pa gon kote w ye m p ap jwenn ou. Ayiti anpil tande, epi w ap jwenn papa ti grimas la. Misi m nan, manje l. Mari m nan li menm, se bòpè w li ye, se li menm ki la kòm papa w. Paske depi nan vant, lè papa w te fin kite m, se li ki te ranmase m, ki te okipe m ansanm avè w. M arive fè pitit la lakay li, li pa t mal reyaji avè w. Epi, m panse ke on lè kanmenm, m ap mennen w al wè l. M ap mennen w al wè l. Malgre l pa rete pre, men m ap fè sakrifis pou sa. Oubyen tou m ka rele l nan telefòn pou m kapab pran yon randevou ansanm avè l, pou l te kapab vini, epi pou m te ka fè w wè l. Oke cheri? Dakò manmi. Se oke manmi, m tande tout sa w di m yo, m ap tann ou pou al mennen m al wè papa m. Dakò cheri. Oke cheri. M desann anba manmi. Dakò cheri, pa prese twòp non bebe. M ap vini. Oke. Jezi. Sa m ap fè la? Men l mande m pou m montre l papa l. Kòman m pral fè jere sa la? Li te gentan di m e pa pou li m ansent lan. Manje l tande, epi pa rele m nan telefòn ankò tande. E sa w fè? E sa w fè? E sa w fè? Wè se pa pou Bondye m chavire w wi. Kanmenm. Manti w fè. Manti w fè. Chavire non. Chavire. Epi w ansent, w ap bat kò w konsa epi w ansent. Ou bezwen jete ti grimas ou a. Epi ou pa chache pa. Bon, si m te konnen e sa w t ap fè, m pa t ap janm al dèyè ansent. Manje sim nan. M mèt manje sim nan. Manje l. N ap kwaze tande. Nan kisa? Fi ap mache kouche avèk nenpòt ras gason ki nan sou latè. N ap kwaze m di w n ap kwaze. E m te gentan di m p ap janm parèt devan l. Men kounye a m gentan bat gwo demwazèl, m gentan bat tout mizè sa ansanm avè l. Kounye a la pou m al kanpe devan Didi, kisa m pral fè? M pa anvi mennen papa ba l. E jan m wè a la, fò m ta mennen. Paske li gentan gwo timoun, li gentan gen lespri. Epi, m ap mennen l. M al rele vagabon an, pou m ap ba l randevou. Epi, li te ka wè pitit li. Li gentan pitit li deja. Li gentan pou li deja. Sèlman l ap wè l sèlman. Apre sa, li pa bezwen okipe l toujou non. Kòm li te gentan di e pa pou li. Sèlman li mande pou l wè papa l. M panse sa se gran, li gen lespri, li konprann sa m di l la. M panse li va reflechi sou sa. Mèsi pou m pase pran pa pou mwen se pran moun pou m di m se papa pou li. Mwen pa bezwen sa. Sa Bondye a Bondye di m. Lè l wè timoun nan, m pa wè kòman l pral reyaji. M ap fè l pale sou sa, m pa konnen kote pitit li. Li pa pitit li. Se lavi. Cheri, ou mwen se sòti sòti ye? Non. Sa w fè la? M chita la, m la nan vant ou. M pa bon la. Sa w gen la? Pwoblèm. Pale non cheri, sa k pase? Tout tan m mal la, mal viv. Sa w genyen? Cheri, bagay 5 an, 5 an maryaj. A nou jwenn nou pa gen bebe nan kay la, sa domine m anpil. Men MC ki gen brain nan, sa pèp la di mèt game nan. Depi lè m antre nan game nan, m boule je yo kou piman san ezite m kase zèl yo. Hip hop mwen pa nan level yo, sa k te di m vin atake m, gad kijan ou pyeje. Flow m sonnen plis ke mitrayèt, fò galonnen tankou milèt. Deja mwen pa nan level ou, fè m pa tande non m nan gèl ou. E w konnen m pa konn nan rans, ni mwen pa konn bay chans. Si ou pa jere may ou, nèg lari m yo k ap day ou. Ou pa ka ban m cho, ni pa pran chans, m fè street deja. Pou lirik sa, tout nèg geto, kòm rekonpans yo ban mwen deja. Track mwen se crack, li fè moun high, li vo milyon. Mwen pa janm stop, m vin pi mechan pase milyon. Sa vle di ou mèt kouri, li pral fò kriye. Moun anwo, moun. Wouyy humm. Kounya la Me Jeston ansent e li ki te konn reponn a bezwen m kounya la sa m pral fè? Lekòl mwen pap ka peye kounya. M vin jwenn dep nan jan lap pale m de nèg sa kòmsi nèg sa son blofè l ye. Kòm m poko rekonèt li tou. Didi. Dep nan Didi sa w gentan wè kounya sa l pral ba li? Dep nan Didi sa w gentan wè l di. Kounya la sa m pral fè? Epi l vin jwenn, li pa t nan yon gwo degaje, se ti travay la. Humm. Enben m pa pral lekòl pou ane a. Men cheri, e pa nou pa ta renmen gon ti pitit. Mwen menm se fi m plis renmen pitit la pase w. Tout demach nou fè, tout sa nou fè, Bondye poko ban nou pitit la. Ann tann, n ap priye, n ap tann li. M konnen cheri, men m pa ka gen tout tan sa, tout travay m ap fè. Fò nou ta gen yon bebe. Se kòmsi mwen m ap travay anven. Sèl ou menm. M santi m pa nan fòm, m pa alèz. Men cheri, n al kay, n al lopital, tout sa nou fè, n fè tout pwosesis yo pou nou ka gen pitit la. Se Bondye k ap bay, ki konn bay pitit. Men, Bondye genlè rayi nou cheri. Non cheri, pa di sa. Kòman Bondye rayi nou? Bondye pa ka rayi nou. Men chans nou pa genyen. N ap tann toujou cheri. Gen moun ki fè pitit, ki marye, ki fè pitit apre 15 an, 25 an maryaj. Lè m pa ka fè nan kò nan rèv pa m, fò m wè bebe a nan kay la la, pou m ap soutni, pou m tankou papa. Ok, m konprann. Mwen nan la m santi m raz. Sitou m gen de zanmi m nan menm yo ap pale de pitit yo, waw, m pa ka Men cheri, e pa sèl ou menm, mwen menm tou m plis renmen pitit lan pase w. Didi kòman w ye? M anfòm wi, sa k pase? Li pa di m la, an timoun ou lage ban mwen. Ou pa menm okipe. Kòman timoun m lage ba ou a? Kòman timoun ou lage ban mwen? Sa w ap vin rakonte la? Vagabon w ye wi. E, a pa vin antre nan pèsonalite m? Ban m di yon bagay cheri. Ou te konn kisa k te pare pou ou? Kisa l ye la? W ap fè m menas? Ki timoun? Se li ki sanwont, se li ki pa gen santiman k al mande m kot papa. M gen òfelina lakay, kot, kòman kot papa? Òfelina? Ey, sa vle di, ou genlè bliye. Se lè w te chita lè m t ap pase, lè w te wè nan mwen, lè w te rele m nan. Ou bliye? M rele w, m te di w kisa? Oh, a yon fi engrav, mesye. M rele w, m rele w, m te di w kisa? Pou te di w renmen m. E aprè? Aprè. E sa k fè w ap vin pale m de kesyon pitit la la? Aprè, aprè konn kisa, tande, aprè konn kisa k te pase? Non. Lè nou te fin renmen, ou te envite m nan chanm lakay ou, ou te kouche m. Mwen, oh, oh. M te vin ansent pou ou. Lè m te rele w, m te di m ansent pou ou, ou te di m timoun nan e pa pou ou l te ye. E kounya l mande m pou l rekonèt, w ap fè ou konnen ou pa, ou pral wè timoun, ou pa ale che m met polis nan bouda w. Woy, tèt ou pa byen, rekonèt mwen kisa, atis m ye, kisa pitit sa di m. Wè, pa pale kesyon sa avè m tande. Pa pale kesyon sa avè m. Pa pale kesyon pitit avè m tande baz. Wè mwen menm se yon pitit mwen ye pou kont mwen. Oh! Pa yon fi eklere menm, mache pran pitit. Epi. Ou serye? Si m te ka ansent kounya la cheri m tap kontan. Paske mwen menm tou m anvi gon pitit. M anvi tande manman nan kay la osi. Mwen konnen se pa sa. Nap priye pou sa tande cheri, m pa vle bay tèt ou pwoblèm nan tande bebe. Ok cheri, fò ou di m la, ou konnen. Pou sa map fè. Dakò. Mwen prepare m. Waw Bondye gran wi Kwè mwen pa ta gade figi li m pa kapab ankò M twò kite yon bebe M ap swiv m ap tann. An m antre. Bon konnya menm manje m pap ka manje. M pa di pou l pat gen moun ni se vre men se pa pandan nou pap fè anyen an. On vye ti travay ki pa menm peye menm. Didi sa map tann li vin la m pozel kèk kesyon mwen. Depi nan vye non sa ou te gentan wèl pa bon, ou gentan wèl pa bon wi. Bon Jessie ou pat menm bezwen dim sa menm non, depi nan non an m ta tou wè se zen. M pral wè sa lap fè pou sèm nan. M pral wè, e la m ye. Map tann pou m wè lè jou a rive, m wè sa lap regle, sa lap di kòm li di l gen pou l vin la, map tann pou m wè. Bondye fè cheri, m te yon bèl grenn fanm, m te jwenn yon nèg ki te okipe m ak tout timoun nan. Ebyen, M pa bezwen w ankò, m pa bezwen w, se timoun nan bezwen rekonèt ou. M te avè w? E aprann sa jodi a, wè Didi Lesay. Ban m di w bagay, ou pa t avè m, ou pa t avè m. Didi Lesay pa janm a fanm non. Ah bon. Men vwala, m plumen w fanm, m avè w. Ou plumen w fanm, men ou met yon pitit. E cheri, ou pa fè kou konnen pou al wè pitit ou. Pa pase w ap pase, pase nan wout ou tande. Wè pa vin agase m la tande. Ah bon. W ap pase, m di w pase nan wout ou. Fi a vin kanpe l ap pale m de pitit, pitit. Kounye a m fi pou ou, lontan ou genlè bliye kòman ou te konn rele m. Kijan m te konn rele w? Manman, e pa ou k fè m? Manman, ah bon. De istwa m twouve. Sèl bagay. Ey! Figi fi a pa janm fè m istwa konsa tande. M ta fout. Bann nèg Pòtoprens, bann vye bagay. M ap voye lapolis nan bouda w. Ou mèt voye lapolis wa. Ou gen de chwa. Lepolis, lapolis wa chwazi. Sa fè m fè grimas. Mache bay plenn ou ap pale m de pitit. Mwen m se yon pitit m ye pou kont mwen tande. Lè n mache bay plenn nou, chache papa pitit nou an. M pa konprann yo. Tankou e pou mwen yo vini. Avan yon grimas vini, men grimas la vin pale sesi sa. M pa menm sonje vizaj yo menm non. M te avè l. Didi Lesaj konn a fanm. M plumen yon fanm. Fè makak. Si te nan lis yo, afè pa w menm. Zo bouda ti fanm nan. Piti, piti. E, pa sonje non bèl ti fi. Pa sonje. Frekansite. M renmen ou nan vag, tankou nan mare. M renmen ou nan blag, ni lè bouch mare. M renmen ou pou lavi, renmen ou avi. M renmen ou menm lanmò pa ka retire m nan vi w. Pa gen moun ki renmen w pase m, oh oh. Pa gen moun ki renmen w pase m, oh oh. Pa gen moun ki renmen w pase m. Anfòm? M anfòm wi boo, e ou menm? Sa k pase? Mwen al lopital, al lopital m sot la. Sa di, mwen bagay konsa fèt m pa piti. Bagay la menm fèt. M pa konprann. Kèt, e pa depi semèn pase, manman m di m li pral moutre m papa m, li pa janm di m anyen. Manman m bliye m oubyen vle l pa vle moutre m papa m? Gade yon timoun toujou. Men nou ka pase. Ya, m konnen 5 an pa 5 jou, men si Bondye poko beni nou pou pitit la, nou adopte yon timoun. Epi nou konn kòman Ayisyen ye deja. Kounye a tande wè se pa pitit mwen lan, kounye a pou fè moun ap imilye m. M konprann, men si pwoblèm nan pa nan mwen, sa ki pi senp lan, m ap fè l. Cheri pa fè m toujou non. Men laj nan pran, ou pa k bèl bebe ankò cheri. Ya m vle nou konprann wi. Sa ki pi fasil pou nou an n ap fè. Ya pa gen pwoblèm sou sa. E fò nou konn de nou tout moun konnen. Paske m twouve sa dwòl. Si doktè a di e pa ni menm ni ou menm ki pwoblèm nan. Bon, m pa konn kote presipasyon sa soti tou non. Ok cheri m ap priye pou sa ok. M ap priye, m ap met de jenou m atè Bondye bay pitit banm yon pitit. Met bon mwen, sa vle di w ap kite m pou sa cheri? Ebyen ok cheri, m ap priye pou sa, m espere ke pou Bondye ban m yon pitit paske m bezwen l tou. Kòman bonswa Didi a? Apa w ap pouse menm? Kòman bonswa Didi a? Pa konnen m ap fèt pou ou. Ou tounen ak grimas pawòl sa ankò? Didi konbyen fwa pou m di w m ansent pou ou? Lè w bezwen di ansent la, pa lonmen non Didi nan afè w tande. M pale avè w wi mèt la. Ok, m ap poze w yon senp kesyon. Ou ka pale pa mwen. M pa t avè w? Ou wè mwen, memwa m pa twò fidèl. M pa konn si ou te avè m ak si w pa avè m. Epi retire sa nan tèt ou. Kesyon avè m nan pa janm di sa ankò. Ou wè Didi Lesage? Li pa janm, janm, janm a fanm. Li plumen yon fanm. Si w nan lis moun m te plumen yo, m pa konnen. Èske Didi m te konnen an? Sa w vle di? E pa ou ki te Didi Lesage la? Wi. E pa vre. Didi Lesage k ap pale avè m konsa? Ou bliye tout sa w te konn di m yo? Kisa m te konn? Ah, pale ansanm avè w. Sa w jwenn pou di m toujou? M prese, m pral jere afè m wi. Ou kwè se vle l pa vle montre m papa m? M ka ere a tout timoun, jan m wè timoun ye nan lekòl mwen an. M pa ta kwè kouman m ta kontan vle m pa montre m papa m. Fò m di w, li dèyè a, m pral kote l dèyè a pou m mande l èske l bliye si l ta pral mennen m wè papa m. Kisa, kisa m te konn di w la menm? Oh, ou menm ki te di m w ap fè vi w avè m n ap marye a wi Didi. Mwen menm? M di w, wè sa m di w la, memwa m pa, m pa sonje m, m pa sonje m konn di w pawòl konsa non. Ou pwouve m gason ayisyen se blofè. Moun ki bò w ye? Sa w vle menm? Ayisyen m ye. Ayiti. Moun ki bò w ye? Ayiti. Non, gen kote k bay plis blofè. Moun ki bò w ye? Menm kote a papa w. Si w te moun menm kote a papa m, m pa tèlman sansib pou pitit li, ou pa t ap fè sa w fè a. Sa vle di yon pitit ou vle. E kontan w t ap kontan lè m te di w m ansent pou ou a. Kontan w t ap kontan. Kontan pou kisa? Ou pa ka wè menm kote a. Fò m ba di w yon bagay baz. Wè mwen menm. Ou pa ka moun menm kote a. Wè mwen menm, se yon pitit m ye pou kont mwen. M pa di w m pral bezwen pitit. Pitit pa okipe pitit tande. Sa vle di ou pa okipe pitit. Ki pitit la? Sa k nan vant mwen an, sa pa bon la li ban mwen an. M ta demaske w devan m nan wi. Demaske m nan. Gad figi fi a, fi a. Bon, m sou tèt ou. Sou tèt mwen nan kisa? M pral nan ministè fanm pou ou, tande. An ministè fanm ki nan lespri w, afè n ap ouvè kò n, n ap fè grimas, bay gason kout piti, fè makak, fè sesi, fè sela. Pa gen pwoblèm. Kòm m tande Ayiti pa gen jistis, m ap resi jwenn jistis mwen avè w. Ba, baz, m pral di w yon bagay. Wè, Desann mwen. Wè ti grimas ou a, m di w sa. Pa met men didi ladan l. Didi, ban m pale avè w cheri. Imajine w poko gen, m poko gen. Sa m poko gen an? Pitit. Sa m fè pitit la? Oh! M poko gen, m poko gen. E si w bezwen pitit. Poukisa w fè m sa, Didi? Sa l ye la? Poukisa w fè m sa? Ay! Kòmanse nwizib wi. Ou kòmanse nwizib wi ak Si te gen lòt moun m t ap ba li l wi, Didi. Machè. Kòman w santi w pou kite san w pral pase mizè? Sa k rele san an? Men san m nan venn mwen tande. W ap pale se. M di w konsa wè grimas ou a? Pa lonmen non Didi Lesaj ladan l tande. M di w sa ankò wi. Pa lonmen non. Nan je w m ka foure l wi. Foure l non. Ministè fanm, ministè fanm. Ou mèt ale wi, al nan ministè fanm. Ou priye m an gras. E nan pye Bondye pou al priye, bann malfèktè. Ou pa konn, ou pa konn. Didi, sa pa gen lontan non depi mwen avè w nou t ap mennen yon bon vi. Vi? Sa l di la, an Ayiti m ye la gen mennen vi? Ou pa t janm renmen m vre? Renmen nan kisa? Mèsi cheri pa gen pwoblèm non. Dakò. N ap regle sa wi. Ok bon aprè sa nou ap. Kontre epi pou monte ou pa janm kite plas pou chagren antre jalou yo ante. Prezans ou konplete mwen sèl ou konnen Livè prentan otann ou konnen ete mwen Na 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 Ou fè kè mwen vin gen syèl. Bagay pitit sa son pwoblèm wi la humm tèlman vle fèm kwè vre li ka fè timoun nan mwen Mwen te pi fò, m pa kite sa men Bondye. E dènye ane pou m bay timoun mwen nan Kanada wi. Se gade. Ok, m fè yon ti benyen la, m antre. M ka pran yon bagay. Nan kisa m ap pase m jwenn m renmen w lan la? M konprann ou kounya. Wè se pa avan an te fè grimas ou an verite m bliye vizaj ou. Wè Bondye ap banm fòs pou m okipe pitit la tande. Ebyen pa pou l ye, w ap chache mèt li pou. Ou gen pou tande m baz. Ak figi fi a ki bon. Rale kò rale kò sou mwen tande. Mwen tout kote m ye w ap. Rale. Hey! Ki abi l ye la? Ki abi l ye la? Ki Nou pa pa lonmen non nan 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 grimas nan grimas ou a tande nan grimas map fout 2 kout men nan vant ou ap vin fè grimas ou vin fè rizèz sa pi nonnen tenten an wi figi fanm nan ou bezwen fè grimas ou ap vin nonmen pitit fè rizèz rizèz nou ye konsa. Li pa gen anyen nan trip li non. Vale farin, vale farin, fè trip ou men lajè. Vin tou ansent.